Hello mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. M konnen ak Bondye tout bagay trè byen. M pran yon ti tan pou m salye tout ansyen abone m ak nouvo abone m ak yon moun ki voye yon moun sou chanèl la. Ak yon moun ki voye yon moun sou chanèl la. Kòman nou ye timoun? Nou anfòm? Di m non sa k ap fèt. Kòman bagay yo ye? Mwen, mwen la. Ak Jezi, pa gen pi mal, pa gen pi byen, ou konnen kòman bagay yo ye. Lavi di k ap bat moun, move nouvèl. A chak fwa ou pran move nouvèl, ou toujou strese. Enben, jodi a la, m vin prezante nou kèk boutèy remèd natirèl de fanm te ban m prepare pou li. E gen youn ki te gentan pran wazi waza, dechouke nanm nan potko pran, mwen potko remèt li l. Kounye a m fin prepare boutèy yo, kounye a m di fò m fè yon ti videyo pou m montre fan mwen yo kòman boutèy yo fèt. Ou menm tou ki ta renmen gen yon boutèy wazi waza dechouke nanm, pa regrèt kontakte Malia Charles, l ap ba w bon jan sèvis natirèl. E m gen kèk bagay m pral site yon moun ki konsa, pa regrèt kontakte m. Fribòm, kis, epilepsi, kriz de nè, kriz kadyak, maladi gwo pye, atrap, depi w santi w konsa lè, depi w santi w konsa, pa regrèt kontakte Malia Charles, l ap ba w bon sèvis. Ebyen, ti resèt sa yo timoun, sa se boutèy, sa e dechouke nanm nan. Sa se dechouke nanm nan toujou, sa se dechouke nanm nan, sa make e pou yon lòt moun. Sa vle di, sa se wazi waza, sa se wazi waza. Timoun, boutèy yo efikas. Boutèy yo efikas, boutèy yo efikas. Yon sèl bagay m toujou di, m ap di nou sa, lè nou pran remèd pou nanm, nou santi nou pa menm jan ankò. Chache yon moun ki pre nou, e remèd se te yon ongan konsa, kèl konsa l te ye a, depi li travay sou afè mistik, toujou bat pou nou fè l fè revokasyon nanm nan pou nou. Pa regrèt bwè remèd yo, pa regrèt pran remèd pa w la. Ou menm ki an difikilte, ou pa ka dòmi, ou gen yon nanm ki ap ba w pwoblèm, pa regrèt kontakte Malia Charles. Al sou chanèl Malia Charles la dirèk. Make doktè Malia Charles, n ap wè nimewo a nan videyo yo, paske m toujou mete nimewo yo, m di yo nan bouch, m toujou voye nimewo yo, m toujou make yo anba videyo a. Nou pa bezwen rele m, m ap mande m. Gen moun ki ap rele m, ki ap ekri anba videyo a. Pa ekri m anba videyo, mande m kòman n ap fè jwenn remèd. M pa kont pou nou kòmante, men si n ap jwenn nimewo m, n ap pran nimewo m, nou ka ekri m, nou pale ansanm avèk mwen. Èske e pa toutan m al anba chanèl la pou m ap swiv kiyès moun ki ap di m yo bezwen twèl medikaman? Se poutèt sa m kite nimewo m, nou ka kontakte m, nou ka rele m pou nou pran boutèy pa nou an. Paske Malia renmen nou, Malia ta renmen nou refè, Malia renmen nou, Malia la pou nou. M vann boutèy menm kredi. M konn bay fan mwen yo boutèy, m pran moso kòb, yo ret dwe m, pa gen pwoblèm pou moun nan pran boutèy la pou l ban m moso kòb li ret dwe m, m pa gen pwoblèm ak sa. Ou menm ki pa ka dòmi, ki an difikilte, san, nanm nan bloke san w, nanm nan fè w pa ka fè timoun, pa regrèt kontakte m. Apre Bondye m ap fè w jwenn solisyon. M pa ka di m ap trete w, men m ap fè w jwenn solisyon, paske tout tretman yo e nan men Bondye yo ye, men Bondye ban mwen konesans pou m ede nou, m ap ede nou jiska lafen. M pa prèske lage videyo. Si yon moun pa mande m yon remèd pou m prepare l pou li, moun pa prèske mande m bagay. Men dènye medikaman, depi avan yè m prepare medikaman sa yo. E jodi a la m pral remèt moun ki ap pran, gen ki ap pran pou moun nan. E pou 2 moun li ye la, e jodi a m pral remèt li, men m pa ka remèt li konsa. Depi avan yè m ap remèt medikaman jan m fè videyo, m ap remèt medikaman jan m fè videyo. E pou le moman la, m pa gen medikaman, mwen pa gen remèd. Trè byento, lòt semèn, m ap ka genyen, men. M pa gen medikaman, m pa gen remèd. Yon sèl remèd, si yon moun kontakte m, li ka jwenn sèl waziwaza. Men m ta renmen pou moun nan pran ni waziwaza, ni dechouke nanm nan. Mwen pa gen medikaman, timoun. Pou le moman la, m pa gen medikaman. Sèl waziwaza m genyen, m pa gen medikaman. E remèd yo bon, timoun, medikaman yo bon, resèt yo bon, pa neglije. Ou menm lè w gen nanm nan, ou santi w poko gen lajan pou pran boutèy dechouke nanm waziwaza, chache fèy pra kongo, chache fèy pra kongo, chache fèy vèvenn, chache fèy ave. Toujou bouyi ti fèy sa yo le maten, toujou bwè yo nan maten. Li ap bon pou nou, l ap ede kò a nan maten bonè. Toujou fè ti te pou nou bwè, met monben bata ladan l, toujou fè ti te pou nou bwè. Lè nou bouyi ti resèt le maten, y ap bon pou nou. Lè nanm nan ap fatige nou, depi nou bwè ti te, nou p ap refè, men l ap amelyore sekous l ap ba nou an. Toujou bwè ti te, vèvenn melanje yo, vèvenn monben bata, fèy pwa kongo. Lè nou jwenn fèy pwa kongo cho a menm, nou jwenn fèy ave. Toujou bouyi yo, bwè yo ki pou ede nou ansanm avèk sante nou. Nou gen dwa pa gen lajan pou nou pran boutèy waziwaza dechouke nanm nan. Nou gen dwa bouyi ti te nou. Sa p ap koute nou anyen, bwè ti te, sante a e pou nou li ye. Timoun, pa neglije bwè remèd yo. Pa neglije, pa neglije pran remèd yo. Tout sa yo la, wè sa yo, se waziwaza. Waziwaza, dechouke nanm. Dechouke nanm, sa yo se fiksyon, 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 fiksyon. Ou wè timoun, m pral montre nou yon bagay. Ou wè sa? Ou wè sa? Mezi sa. 2, 4, 6 boutèy. 6 boutèy sa, se pou yon sèl moun li ye menm. 6 sa yo. Se pou yon sèl moun 6 sa ye. Sa se pou yon moun li te gentan gen waziwaza a nan men l. Men sa se pou yon lòt. Se pou yon sèl moun. Moun sa te gentan gen waziwaza a nan men l. E li te gentan gen yon boutèy dechouke nanm ankò. M oblije refè yon lòt ba li ankò. Paske li pa pre m. Konprann? Pa neglije pran remèd yo, timoun. Ebyen, e la m te rete ansanm avèk ti tèt videyo a. N ap pre nan yon lòt videyo. A la pwochèn. Babay! Se te Malia Charles, zanmi pa nou. Rete ak Jezi. E n ap pre nan yon lòt videyo.